Hello? Martine? Hey, cheri, kot Jovenel? Ey, pitit, chache yon kote chita, m gon news pou ou, pitit. Ah, pitit, chache yon kote, antre, antre andan twalèt. Alright. Ok. Oh, pitit, ou pa konnen Charlie vin bare bout lang k ap mande marye? Charlie, dezyèm fiyanse m nan. Wi, pitit. Eh, pitit, hey. Charlie vin bare bout lang ki met ajenou devan m k ap mande m marye, pitit, bout lang menm met dlo nan je l, li di se sèl mwen menm li wè sou latè. Pitit, hey, m te fin prepare m al pran bag la, lè m gade m wè Charlie k ap vini. Wa, m pran tranble. Menm kò m fè m mal, gade m swe m chèch. Kounya, kisa? Ou t ap kouri? Ah, m pa kouri, ou konnen m konnen mwen m se yon fanm ki gen kran. Kounya li kanpe li di, oh, oh, poukisa w t aksepte fiyanse avè m? Si w te konnen w t ap fè m sa. Ah, ah, kisa w panse m t ap di l? Oh, ou soufrans? M di, oh, oh. M di, pa mwen ki te mande w fiyanse non. Li di, oh, poukisa w t aksepte? M pa ka di l anyen, m oblije ap ba l ti pawòl paske m pa ka pèdi bag la, pitit. Ah, pitit, ou konnen m ap fè koleksyon bag. Ah, pitit, ale m gentan sou 5 fiyansay e m marye. Sa li te konprann. Ah, Martine chérie, pa fè m sa. Bon, ah, ou konn kòman lavi a ye, ou konn kòman mond lan di, pitit, e pa bouzen m bouzen non, pitit. Ah, ou konn bagay yo. Nan men wa Jovenel, pitit, tout bagay yo nan men w. W ap byen fè m, mwen pran eta m, pitit. Si m pa fè koleksyon bag, pitit, kòman m ap viv nan peyi sa? Ah, chérie, ou ta fè l tou? Hey, pitit, si Jovenel, Jovenel vin fè kenbe w byen, wi. Gade, gade, m pa pale, pitit. Jovenel ap rele w? Ah, ou mèt ale chérie. E m a gentan rele w, m a di w sa k pase, tande. M a di w kisa m fè, pitit. Ou konnen, ou konnen, ou konn zanmi w, pitit, ou konn best friend ou p ap lage bagay. Se wi, se wi.